Ti poul dur or poul blanch. Jodi a se jou dimanch, mwen chwazi ti poul dur. Lontan m pa t twò renmen kuit poul dur paske yo pran twòp tan pou yo kuit. Jiskaske matant mwen pataje 2 sekrè ansanm avèk mwen, kounye a m vin yon pwofesyonèl nan kuit poul dur. Pa deplase, m pral pataje sekrè yo ansanm avèk nou. Matant mwen toujou di lè w pral kuit yon vyann ki di, se depi nan lave vyann nan pou prepare l pou l kapab byen kuit. Lè w pral chode vyann nan, w mete yon ti baking soda ladan epi w chode vyann nan. Lè w pral toufe l menm, ou mete yon ti farin frans ladan epi w toufe vyann ou. Vyann sa te mèt di tankou se yon wòch, li pa ka pa kuit. Timoun, sekrè yo bon wi, paske si m pa t kouri retire vyann mwen an nan dlo sa, menm jwenn m pa t ap jwenn vyann nan pou m te kapab fè sòs la. Nou konnen se jou dimanch, mwen soti nan nò, manje dimanch pa konplè si l pa gen nwa ladan. Pitit mwen an menm se sèl di ak sòs pwa li manje. M ba l sa l bezwen an, timoun nan s on Ayisyen natif natal li ye, li pa negosye di ak sòs pwa. Tout lòt manje yo se afè pa m m ap fè. It was so yummy.